Cheri, m kontan anpil wè tout pitit mwen yo ap grandi nan levanjil. M kontan sa anpil wi. Nou pa wè manman nou ak papa nou toujou rete bèl nan levanjil? Wi frè Dieubens. Konsa mwen vle ye ak madanm mwen. M pa wè Dieubens, Rizmèn ak Dieunòk. Si m pa wè yo jodi a, m pral kote yo pita. Jezi ap retounen! Konvèti! Repanti! Kite mechanste! Jodi a se jou delivrans! Pa tann demen! Glwa Bondye! Alelouya! Levanjil bèl anpil wi. M wè pitit mwen yo renmen legliz tou anpil wi. Mwen beni non Bondye pou sa. Cheri, ou konnen nou fèk soti legliz. Timoun yo poko rive pou ede nou? Ann prepare manje ansanm. M ap tann mesye dam mwen yo pou nou ka manje ansanm. Pitit mwen yo, respekte papa nou ak manman nou. Toujou priye chak jou. Ede moun ki nan bezwen. Wi papa, wi manman. Mwen, fanmi sa a kanpe, se Bondye sèlman yo konnen si yo konnen Bondye vre m ap wè sa. Menm mwen tou, m ap fè yo pe bouch yo. De chemen devan mwen, mwen dwe fè yon chwa. Mwen, m ap gade si yo gen, si yo gen Bondye tout bon. Chak jou se legliz, vèy de nwi se priye san rete. M ap wè sa. Mèsi frè. M pa wè Casimir menm non. Ebyen Dieubens, nou pral lakay li. S on bèl bagay lè nou gen renmen lakay nou. Si m pa wè frè m yo jodi a, m pral kote yo pita. M t ap pale de nou la a wi. Byenvini. M kontan anpil wè nou. Deside kote m prale. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. Kounye a frè, ou pral kite m nan selibatè a paske ou pral marye. M ap priye pou ou tou mon frère. Mèsi frè. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. Mezanmi, gen kèk jou m pa wè Rismèn menm non. M bezwen wè l, fòk m al lakay li, paske m gon bagay enpòtan pou m di l. Ki mirak! M pa wè Christine menm. Li te konn pase wè m souvan. M ap gade nan jou sa yo pou m wè si l ap vini. Mwen dwe fè yon chwa, yo rele m vin jwenn Kris. Byenveni kouzin mwen. M t ap pale de ou la a wi. Tèlman m te anvi wè w. Poukisa m pa wè w legliz la kouz? M poko gen tan, se sa k fè m pa ale. Moun pa ka vin pale m de Bondye. Se mwen k konnen tèt mwen. M p ap sèvi Bondye. Bonswa Jona. Èske w konnen Bondye renmen w? Li vle sove w. Mèsi. Yon bon sèvitè Bondye fèt pou l fyè de travay li, kontan. Nou renmen travay pou Bondye. Pou Bondye. Sa k pase m la a? Jean Pierre, nou leve ansanm. M te vle w fè menm chemen avè m, men ou deside fè chemen pa w. M pran wout mwen. Pa gen moun ki ka fè m kite l. Se sa sèlman m te vle di w. Jean Pierre, chemen avè m, lavi w ap chanje pou toujou. E si w pa chanje, m pa pale avè w ankò. Nan chemen sa a m ye a, m deja la, m p ap kite l menm. Men, si yo gen Bondye tout bon. Chak jou se legliz, vèy de nwi se priye san rete. M ap wè sa. Cheri, li enpòtan anpil pou nou priye chak jou. Ou konnen cheri, se lapriyè ki tout fòs nou. Diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. Mwen chwazi swiv Jezi, se li ki ban mwen lavi, nan limyè li m ap mache pou tout tan. tan, de chemen diferan. Yonn se chemen Kris la. Ou konnen, dyab la move, se avèk lapriyè pou n konbat avè l. Wi cheri, avèk Bondye anyen mal pap ka rive pitit li. M kwè sa. Mon frè Dieunok, ou pral marye, m kontan sa wi. Men kounye a m pap wè w menm jan an ankò paske w pral gen gwo angajman. Vrèman wi frè, men n ap toujou wè. Apre frè Dieunok, se ou wi frè Dieubens. W ap avan m gran frè Casimir. M kontan anpil wi frè m yo pou vizit la. M kontan wè w tou pi gran, sa fè m byen. Se lè nou gen Bondye pou n ta konsa. Bondye beni nou. Jean Pierre, chemen avè m, lavi w ap chanje pou toujou. E si w pa chanje, m pa pale avè w ankò. Nan chemen sa a m ye a, m deja la, m p ap kite l menm. Atansyon sèlman. Mwen menm, Dieunok ap vin pale avè m de levanjil, li konnen li pa konnen sa m ap sere pou li. Ah bon, li te pale avè w tou? Se mizè wi m ap pase anba nèg sa a. Ann antre pou n ka pale andedan pito. Kouzin mwen, fòk w ale legliz la wi. Se nan Jezi k gen lavi. M ap fè sa wi, pa pran plis tan ankò. Mèsi kouzin. Kòman mennaj la ye? Li anfòm wi, n ap swiv bagay yo. E pou ou menm, Bondye poko voye moun pa m nan pou mwen. M ap tann Bondye. Gon bèl demwazèl mwen renmen nan zòn nan. Jan m wè l kanpe sou lapriyè, m pa kwè l ap aksepte avè m non. Antouka, m pral eseye kanmenm. Ban m leve pou m al wè si l p ap pase kounya. Kisa w panse? N ap prepare yon plan pou ou? L ap bon wi. M ta sove anba misye wi. Wi, m ap fè l. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. M gen 3 timoun m pa konprann yo menm. Yo youn pa vle wè lòt, m wè pitit vwazen yo ap byen viv ansanm, men pa m yo diferan. M wè timoun vwazen yo, yo ale legliz, yo ale lekòl, yo renmen etidye, men pa m yo, yo diferan. Genlè m pral fè yon bagay pou m fè yo pi mal pase pa m yo. Sherline, m kontan anpil pou ou, ou kenbe legliz ou rèd rèd. Wi frè Dieubenz, se Bondye ki tout fòs mwen. M ap kontinye kenbe jouk Jezi retounen. M te gen yon bagay pou m di w wi. Kisa frè Dieubenz? M ap gentan di w. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan. Orevwa, n a wè pita. Pa bliye Dieubenz, ou gon bagay pou di m? Wi, wi, m ap gentan di w. M renmen Sherline anpil wi, men m konstate se t ap yon meyè chwa pou mwen. Antouka, m ap di l sa kanmenm. Li t ap bon wi si m ta di zanmi m Johnny sa pou m wè kisa l ap di m. M pral di l sa. Se paske nou nan menm wout la, l ap vle wè byen pou mwen. Chak pa mwen fè chak jou ap deside kote m prale. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. M soti legliz la wi. Levanjil la gou anpil wi, mwen menm m byen bezwen w ti mennaj men se Bondye ki pou voye l pou mwen. Antouka, m ap tann Bondye. Mwen m wè James ap gade m, m p ap okipe l paske l pa moun legliz. Li mèt rele m, m p ap okipe l. M ap okipe l sèlman si l ale legliz. Jona! Kote w ye la a? Ou konnen nou te gon plan? Wi, m ap tann ou. M pa wè w. Se lè pou m fè yo pè bouch yo! Sa k nan tèt mwen an sèlman se li m ap fè. M pral soti pou m jere tout bagay. Jona on bò, mwen on lòt kote. Fò m konnen sa k ap pase. Se mwen k ap kòmande zòn nan. Ou konnen m te gen on bagay m t ap prepare pou m fè, men chak fwa m pran wout pou m fè l, toujou gen on pwoblèm ki leve. Men fwa sa a, san mank, m ap fè sa m deside fè a. Mwen menm, Jean Pierre, se mwen ki chèf zòn nan. Tout moun ranje kò yo. Pitit gason mwen yo, nou konnen m renmen nou anpil. Pitit mwen yo, fè byen ak tout moun. Toujou mete Bondye an premye. Rismèn, pitit fi m. Ou chita, pitit fi m? Rismèn, pitit mwen, m bezwen pale avè w. M la wi, manman. Rismèn, ou konnen m renmen w. Chwazi yon moun ki mache nan chemen Bondye. Mèsi, manman. Tande sa manman w di a, pitit fi m. Chak pa mwen fè chak jou ap deside kote m prale. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. Bonjou bèl timoun. Bonjou mesye. M bezwen pale avè w wi Rismèn. M prese, on lòt fwa. Lè timoun nan leve nan w fanmi kretyen vre, vre, se yon lòt bagay wi. Mwen rankontre l, li pa vle menm kanpe pale avè m. M renmen l anpil, fò m jwenn yon fason pou m genyen l. Li t ap bon wi si m ta di zanmi m Johnny sa pou m wè kisa l ap di m. M pral di l sa. Se paske nou nan menm wout la, l ap vle wè byen pou mwen. Se sèl fi m renmen konsa. Li renmen legliz menm jan avè m. Ban m leve pou al di Johnny bagay la. De chemen diferan, yonn se chemen Kris la, lòt la se chemen mond lan ki mennen nan destriksyon. M prèske rive wi kay Johnny an. Frè Dieubens di m li gon bagay pou l di m, men m pa ka tann pou l di m sa. M ta renmen konnen kisa l gen pou l di m. Kòm se yon sèvitè Bondye, m pa kwè l ap di m yon bagay ki mal. Antouka, m ap tann li. Gen lontan wi m pa wè Dieubens. M ap swiv nan dènye jou sa yo si m p ap wè l. Se zanmi m li ye, li enpòtan pou m wè l pou n ka pale. Apre frè Dieunok, se ou wi frè Dieubens. W ap avan m gran frè Casimir. M kontan anpil wi frè m yo pou vizit la. James bezwen pale avè m. Men paran m te di m pou m pa renmen yon moun ki pa legliz. M respekte yo andiant sa k nan kè m ak konsèy paran m. Mwen respekte yo anpil. Kisa w panse Dieubens? Li enpòtan pou nou prepare maryaj Dieunok la wi. Wi, se sa m ap panse la a wi, epi fòk nou trè pwotokolè. Wi, n ap prepare pou sa. M ap tou pwofite fè moun yo viv maryaj la. M panse yo ap renmen sa. Oo, ou di yon bon bagay la wi. Sa bon anpil wi. Ann al prepare nou. Mesye, kouzen nou yo ap apiye menm jan avè n. Wi, wi. Nou gen Wilson, Roro ak Kuder. Ansanm nou ye. Kisa w panse? Nou prepare wi pou maryaj la wi. Wi! Nou trè chèlbè, tout bagay pare pou gran jou a. Se bèl bagay wi lè nou ini nou. Se sa wi, m kontan sa. Nou deja rive legliz la wi. Vin nou gade ketèz la k ap rantre. Apre ketèz la, Apre ketèz la, vin nou gade bèl prensès Dieunok la k ap defile. Alelouya. Èske l pa bon legliz pou frape men w glwa a Jezi? Frape men w si w kapab. Waw li trè bèl. Se mwen k ap kòmande zòn nan. Ou konnen m te gen yon bagay m t ap prepare pou m fè, men chak fwa m pran wout pou m fè l, toujou gen yon pwoblèm ki leve. Men fwa sa a, san mank, m ap fè sa m deside fè a. M ap fè yo sa menm. Sa k ap pase m konsa a? M pa konnen sa k ap chak fwa m ale pou m atake yo, pwoblèm toujou rive m. N ap kontinye fè tout moun viv bèl moman maryaj la ansanm ak nou. Kounye a, se moman pou lamarye ak lemarye a siyen dokiman maryaj yo. Vin gade bèl moman sa a ansanm ak nou. Frè Dieubens, maryaj bèl anpil wi. Se sa m wè wi frè Casimir. Se lè pastè a pral fè mesye dam yo pwononse sèman maryaj la. Ann swiv ansanm. Ann swiv ansanm. Bèl bagay net wi frè. Que je te donnerai. Dès aujourd'hui, dès aujourd'hui, dans les bons et les mauvais jours, dans la prospérité, dans la détresse, dans la santé et dans la maladie. Je promets de t'aimer et de te chérir jusqu'à la mort nous sépare. Je me déclare solennellement pou mari mwen. Amen. Glwa a Jezi. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv maryaj la avèk mwen. Pa bliye abòne, like e pataje pou rès videyo yo. Mèsi! Alelouya. Èske sa bon legliz pou frape men nou glwa a Jezi? Frape men nou si nou kapab. Yon konpay. Apremidi a, frè Dieuvisten Jérôme Decéis chwazi la sè Yoline pou kapab fè chemen. Alelouya. Frape non legliz pou resevwa futur époux. Alelouya. Èske sa bon legliz pou frape men nou glwa a Jezi? Frape men nou si nou kapab. Frape men nou si nou vle. Frape men nou pou fè kè yo kontan. Frape men nou pou fè yo santi yo lakay yo. Frape men nou pou fè yo santi yo toujou avèk yo. Glwa a Jezi. E nou pral chante kantik sa a ki se Dieu français, recueil des chants de.